Single Mothers for Change, SMFC, nan tèt kole ak Boston Girls Empowerment Network, BGEN, ap prezante yon seri atelye sou tèm Ann koze ansanm. Atelye sa yo òganize espesyalman pou fanm ayisyen nan kominote a gen yon espas pou yo pale, koze, diskite epi jwenn solisyon pwoblèm yo ansanm. Ap gen bon jan echanj sou kesyon sante mantal, pwoblèm estrès, sante fanm, sante finansye ak lòt resous k ap ede yon fanm jwe wòl li byen nan sosyete a. Ap gen anpil lòt aktivite tankou kuit manje, aprann fè bidjè e w ap jwenn yon ti tchotcho apre. Fanm ayisyen m yo nan kominote a, ou menm k ap tande anons sa a, voye yon imèl nan smfcprogram@gmail.com. smfcprogram@gmail.com. Se la ou kab enskri. Men adrès la ankò, smfcprogram@gmail.com. smfcprogram@gmail.com. Enskri pou kab patisipe, paske enfòmasyon kab ede w viv pi byen.